Philippe. Pèsonaj sa yo prezante l divès fason, yon politisyen, yon rebèl, yon bandi, gen moun pou yo li se yon sovè, gen pou lòt se yon asasen yo dwe kondane. Mesye a gen kontwovès sou li. Fòk nou di l tou, li make peyi Dayiti nan fason pa l. Gen moun se an byen, gen pou lòt tou, se an mal. Aprè anviwon 6 lane pase nan prizon federal Ozetazini, 30 novanm 2023 a, li ateri nan peyi Dayiti. Men ti kesyon nou te ka poze, men ki moun ki dèyè pèsonaj sa a? Ki moun ki Guy Philippe la? Poukisa l gen tout koze sa yo sou li? Jan mwen menm Wilky Toussaint m toujou fè l la, vini avèk ti done yo pou ou, pou n fè travay memwa yo, ou pou ou kont, kite m prezante yo lavi Guy Philippe. Kijan kominote pis la ye? Se Wilky Toussaint wi la k ap prezante yon nouvo videyo. Guy Philippe se vrè non sitwayen an. 2023 a fè l 55 lane. Awè, li fèt 29 novanm 1968 nan depatman Grandans peyi Dayiti, nan yon komin ki rele Pestel. Depi sitwayen sa a piti, l ap benyen nan politik. Awè, papa l te majistra Pestel. Misye te kòmanse zafè lekòl li kay frè nan Jeremi, frè Paulin. Aprè pou l debake nan Pòtoprens pou l vin fè rès klas li yo lakay mesye Sen Louis Gonzague yo. Se pwodui lekòl kongreganis yo. An 1990, Guy Philippe gen 22 lane, li pran chimen Meksik nan vil Puebla pou l al etidye lamedsin. Paske 2 gran frè l yo te gentan fè wout doktè a. Men, depi misye piti, koze sa a pa t nan tèt li, kesyon medsin sa. Se te militè l te toujou anvi ye. Ebyen, misye pral fè yon lane nan medsin sa nan peyi Meksik. Aprè, misye pral postile pou yon bous nan akademi militè nan peyi Ekwatè. Konsa, an 1992, li pral rantre nan Escuela Superior de Policía de Quito, kote l pral kadè nan FADH. Guy Philippe pral pase 3 lane nan lekòl sa ap fòme, li espesyalize nan kesyon mete lòd piblik. E sou kesyon fòmasyon sa pral gen ti koze ki pral pale. Gen yon jounal nan peyi Kanada ki pral di nan fòmasyon Guy Philippe t ap pran nan peyi Ekwatè a, se te fòs espesyal ameriken ki t ap antrene l pou l te vin tounen sou teren an. Misye di se pa t vre. An 1995, Guy Philippe bak nan peyi Dayiti pou l vin entegre lame. Lè misye rive, l ap sezi, moun yo di, Guy frè m, ou gen lè al fè kòve wi, lame kraze. E depi lè misye tande pawòl sa, li pa wè prezidan Aristide ak yon bon je. Bon, misye pa jwenn manman, li tete grann. Pierre Denizé, ki te chèf polis la nan epòk sa, pral entegre Guy Philippe nan lapolis la. Yo ba l pòs kòmandan polis nan Wanament. Se yon nèg ki sot fòme, ou pa ka ba l nenpòt pòs. La nan Wanament, misye ap byen jere lapolis la. Sa ki pral fè, an 1997, yo pral di Guy, n ap tann ou wi nan kapital la wi zanmi. Lè sa yo pral mete l jere komisarya nan Dèlma. Misye pral pase 2 lane nan tèt polis nan Dèlma. Pandan misye te nan lapolis la, li te konn mete nan pip bandi tou. Pral menm gen Human Rights Watch ki pral soti rapò l, ki pral di sou kòmandman Guy Philippe, plizyè dizèn ti mesye ki te gentan ap gaye kò yo nan kapital la ak manch nan men yo, ta pral jwenn lanmò yo. Selon òganizasyon an, Guy pa t konn neglije fè mete plon nan tèt yo. Bon, misye pral reponn ak akizasyon sa yo tou. Nan entèvyou l pral bay Peter Allwright, li pral di misye, pandan y ap fè rapò sou sa m te fè konsa, mande yo nan operasyon lapolis konn ap fè nan peyi Etazini, nan Kanada, nan Lafrans, pou konpare ak sa m te konn fè yo. An 1999, lè misye soti nan Dèlma, yo transfere l Okap, kote misye pral pase yon lane kòm chèf polis nan Okap. E lè n rive nan lane 2000 yo, mesye Préval Alexis yo ki t ap dirije peyi a nan moman an, pral fè konnen Guy Philippe t ap prepare yon koudeta. Koudeta sa t ap prepare an oktòb 2000. Gouvènman di gen anpil enfòmasyon ki soti nan anbasad amerikèn sou plan koudeta sa. E anplis de koudeta a, gouvènman fè konprann Guy Philippe ak tout akolit li yo t ap planifye pou yo elimine Jean Bertrand Aristide, René Préval ak tout Dany Toussaint. E se la gouvènman pral lage dèyè Guy Philippe pou yo mete l anba kòd. Misye pral chape poul li, lage kò l Dominikani ak tout fanmi l. Jan m di nou an, nan epòk sa a, Guy Philippe te bay Peter Allwright yon entèvyou. Peter poze l kesyon sou sa k t ap pase yo. A, pawòl pale. Peter. te di misye, gouvènman akize w ou t ap prepare koudeta. Misye reponn, mwen te temwen de tout bagay ki t ap fèt nan eleksyon an 2000 yo, kote kòmandan Anthony Nazaire ak yon lòt mande m pou m boule biwo elektoral nan Nò. Mwen menm ak Jacky No, nou te temwen kijan Aristide te mande pou touye mesye sa ki te pwosede tè li nan Taba, li te bezwen pou l t al fè inivèsite li a. Mwen te temwen lanmò Marie Christine Jeune. Mwen te kriye lè zanmi m Belizaire e Berthony te tonbe. Donk pa gen dout, mwen t ap fè tout sa m konnen pou m kanpe anfas tout sa ki gen rapò ak Jean Bertrand Aristide. E pandan Guy Philippe ann egzil an Dominikani an, l ap prepare kou li pou l vin ranvèse Aristide. Deja mwen montre nou li deklare li gen pwoblèm ak Aristide. Donk l ap fè sa l konnen pou l mete l atè. Se konsa li pral reyini twoup li an me 2001. Li pral rekrite èks kaporal nan lame, Ravix Lyonnicien. E la, pral gen yon komisyon ankèt yo pral mete sou pye. Relijye yo, avoka ki te la depi ane 91 yo. Yo pral soti rapò yo pral di genyen anviwon 200 sòlda nan fòs espesyal amerikèn ki debake nan Dominikani sou otorizasyon prezidan dominiken Hipolito Mejia pou al bay enfòmasyon a gwoup rebèl Guy Philippe mete sou pye a. Tande m. E nou pral jwenn prèt Louis Barrios ki deklare nan yon konferans de près, misye di gen yon pil dokiman yo jwenn ki pwouve rebèl ayisyen sa yo ki t ap travay pou te ranvèse prezidan Aristide la, yo te pran fòmasyon nan yon kan lame dominiken ki twouve l nan San Isidro. Enfòmasyon sa yo Guy Philippe pral di se manti. Li pral di li pa t gen kan ak pwogram antrènman espesyal pou mesye yo, sof ke dominiken yo te aksepte l rete lòt bò a pou l te ka prepare kou l ap prepare a. E lè Peter pral mande misye èske l te resevwa èd gouvènman ameriken nan batay sa a, se lè sa a l pral di pou benefis peyi a, gen kèk enfòmasyon m p ap ka revele kounye a. Nou gran timoun, nou konprann. Ban m ba nou koze. An jiyè 2001, yo atake akademi polis la nan peyi Dayiti. Yo mete atè 3 polisye gouvènman di se zèv Guy Philippe. 17 desanm 2001, tantativ koudeta kont Aristide, 7 moun tonbe rapid gouvènman fè konnen se zèv Guy Philippe. 18 desanm 2001, Guy Philippe pran avyon direksyon Ekwatè. Kenbe l nan èpòt la paske l te gen yon viza Ekwatè nan men l, yo te koupe deja. Misye bak Repiblik Dominikèn. 25 desanm 2001, la a, gouvènman dominiken an mobilize efektif li pou mete men sou Guy Philippe. E nan 28 desanm, yo pral pran misye yo fèmen l yon kote, y ap siveye l. Daprè Listin Diario, yon jounal dominiken, 12 janvye, administrasyon Aristide la di gouvènman dominiken an, monchè, tanpri, m wè nou pran l, voye l pou mwen non silvouplè. Paske l gen dosye li kite nan peyi Dayiti deja, l gen kazye l wi k ap tann li. E se alò anbasadè dominiken nan epòk la, Alberto Desprader pral di, nou pa gen pwoblèm non pou n mare l voye l bay Ayiti, men fòk nou voye dosye ki gen trafik nou di a, dosye l gen zak li fè nan peyi Dayiti a. Bon, yo fè konprann, gouvènman ayisyen an pa t janm voye dokiman yo ale, se sa k fè dominiken yo pral lage Guy Philippe. E la, Guy Philippe lage, e kounye a l pral ranfòse twoup li pou l ka mache sou Aristide. Yo fè w konnen li achte nan konpayi Erario Peralta pou yon valè 50 mil dola zam. 50 mil dola sa a Guy Philippe di se pati politik nan opozisyon, òm dafè yo ki te fè l jwenn li. Anplis de 50 mil dola sa a, Gonayiv, via Ravix, li pral jwenn anviwon 200 mil dola ki pral soti nan men òm dafè mesye ki te kanpe anfas Aristide yo, ki ap goumen kont Aristide yo tou. E la, misye gen lajan nan men l, li gen zam, l ap fè ale vini, e yon fason pou l kapab prepare teren an, pou l ka fè atak li a byen. Nan monte desann nan fè reyinyon konsa, 6 me 2003, li menm ak Paul Marcelin yo pral arete yo nan otèl Darbon, paske yo di mesye sa yo sispèk yo nan konplo koudeta kont pouvwa. Bon, yo pa t jwenn prèv vrèman, yo lage mesye yo. E nan menm lannwit 6 me 2003 sa a, yo pral atake santral idwoelektrik Pelig. 2 gadyen pral tonbe. Yon gwo pati nan kapital la pral tonbe nan blakawout. Anpil domaj fèt nan Pelig. Byen rapid nouvèl la sòti se Guy Philippe ki dèyè atak la. Bon, Guy Philippe pral di, wi, se pa li menm, se Serge Gilles ki te fè atak la. Koze ki te gen nan la Repiblik nan 2003, 2004 sa yo, ban m ba nou pawòl toujou. Pou mennen atak la, Guy Philippe pral kreye sa yo rele Fwon Nasyonal Revolisyonè. Li te nan tèt gwoup sa. Epi, te gen Gilbert Dragon, dezyèm kòmandan, aprè li te gen Ti Wil ki te kòmandan Latibonit, Robert kòmandan nan Nòdès, epi gen Clotaire Jean Baptiste kòmandan nan Plato Santral. Te gen moun ki te soti nan lame a, nan PNH la, nan frap, ki t al jwenn Guy Philippe pou kapab prepare atak kont. gouvènman an. He's also accused of drug trafficking by the USA and says a deal was done between the current government and the Americans and that he has no connection to cocaine smuggling. So there's no truth in any of those? There's no truth, no evidence, nothing. He says US drug enforcement agents in helicopters have tried to kidnap him, but that he's confident of continuing to evade arrest. I won't send myself to some illegal stuff. If they do it properly, coming here with a warrant, give me to the Haitian justice that will invite me, I will go. I promise you, you can come and I will go with you. Actually, I want to go to justice because there are stuff I want to do for my people, for my country, and if I don't go to justice, I won't be able to do that. But where does he stand legally with the Haitian government? We managed to speak to the justice minister, a man who, like Guy Philippe, backed the coup against former President Aristide in 2004. Is he welcome back? S'il a des problèmes avec la justice, il sera arrêté. S'il n'a pas de problème, if he has any problem with the law, he'll be arrested. If he has no problems, he'll be allowed to get on with his customary activities. A cryptic answer that says a lot about Haiti's political landscape, where a man like Guy Philippe can continue to harbor political ambitions. Who do you think would make the best president? 2 mas 2004 vre, Guy Philippe ak tout gwoup li, yo te pran katye jeneral lame a ki anfas palè. Yourself? Guy Philippe te debake I might be a good one. It's still something that you would like to happen in the future at some point? Yeah, I would like it to happen. Sebastian Walker, Al Jazeera, in Pestel, Haiti. Ki voye Aristide ale. This is Grand'Anse, one of the most impenetrable regions of Haiti. Ki bay tout sa li te genyen yo. Gen kote ki di se Ameriken ki t ap finanse l, gen lòt ki di se lajan trafik poud An aid truck was recently ambushed here by a group of armed men. Ki t ap batay kont Aristide yo, ki t ap ponpe lajan sou li konsa. In the provincial capital, Jérémie, police told us they don't have a single functioning vehicle. The only working police cars here belong to the UN. But we're journeying even further from the control of Haiti's government, up into the mountains to meet one of this country's most famous fugitives. We're in one of the most remote parts of Haiti right now, and as you can see, the roads are in very bad condition, which makes it a perfect hiding place for a man who says he's been targeted by the Haitian government and US authorities over the past few years. Thanks for talking to Al Jazeera. His name is Guy Philippe. In the dusty town of Pestel, he's in charge. While Haiti struggles to cope in the aftermath of its devastating earthquake, he's giving his first television interview in over 4 years to Al Jazeera. Now we've become a country of beggars, begging, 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 please, United States, please, Canada, please, England, please, Europe, come and help. We could have done something, but my people, my government, my president, he prefers to wait for American, French, or, you know, European to come and help. The president, Efektivman, li te patisipe nan eleksyon ki t ap fèt an 2006, li te sòti ak 4 pousan vwa. Philippe took us on an impromptu walk through the town, closely watched by his bodyguards. It's hard to say just how much support he has nationwide. Apart from leading the coup which ousted former President Jean-Bertrand Aristide, he's accused of abusing his power to get rid of political opponents. I was a police chief. As a police chief, I had to do my job. And I did it as well as I could. Whatever I did in the past, I would do it again if I have to. He's also accused of drug trafficking by the USA and says a deal was done between the current government and the Americans and that he has no connection to cocaine smuggling. So there's no truth in any of those? There's no truth, no evidence, nothing. He says US drug enforcement agents in helicopters have tried to kidnap him, but that he's confident of continuing to evade arrest. I won't turn myself to some illegal stuff. If they do it properly, coming here with a warrant, give me to the Haitian justice that will invite me, I will go. I promise you, you can come and I will go with you. Actually, I want to go to justice because there are stuff I want to do for my people, for my country, and if I don't go to justice, I won't be able to do that. But where does he stand legally with the Haitian government? We managed to speak to the justice minister, a man who, like Guy Philippe, backed the coup against former President Aristide in 2004. An 2015, bonè bonè, li pral kandida. Nou sonje tout pwoblèm nan eleksyon ki te genyen yo, te arrested. If he has no problems, he'll be allowed to get on with his customary activities. A cryptic answer that says a lot about Haiti's political landscape, where a man like Guy Philippe can continue to harbor political ambitions. Who do you think would make the best president? Nan lannwit 15 pou tonbe 16 jen 2016, komisarya Okay la anba flanm. O wi, yon kòmando ak gwo manch parèt, li atake komisarya, pran tout zam. E nan atak sa, pral gen yon ajan udmo ki pral mouri. E la, yo pral di se Guy Philippe ki te òganize kou a. Bon, li pral di Sebastian Walker, Al Jazeera, in Pestel, Haiti. Senatè Bien-Aimé, ki pral di This is Guy Philippe depi an one of the most janvye, li te gentan fè menas, li di si yo bezwen l reprann zam ankò, kite yo fè yon gouvènman tranzisyon ak moun ki nan Pòtoprens sèlman. An aid truck was recently ambushed here by a group of armed men. Ki pral fè ankèt. E la, yo pral lage yon manda In the provincial capital, Jérémie, police told us they don't have a single functioning vehicle. The only working police cars here belong to the UN. But we're journeying even further from the control of Haiti's government, up into the mountains to meet one of this country's most famous fugitives. We're in one of the most remote parts of Haiti right now, and as you can see, the roads are in very bad condition, which makes it a perfect hiding place for a man who says he's been targeted by the Haitian government and US authorities over the past few years. Men li poko prete sèman. E se la konsa Thanks for talking to Al Jazeera. His name is Guy Philippe. In the dusty town of Pestel, he's in charge. While Haiti struggles to cope in the aftermath of its devastating earthquake, he's giving his first television interview in over 4 years to Al Jazeera. Now we've become a, li vin nan yon emisyon ak Garry Pierre Paul Charles. E se rete tout moun rete nan radyo a tande ko, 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 ki moun sa, BLTS, sa w vle, m vin pran Guy Philippe. Enstans nan lapolis la k ap chèche moun k ap fè ti trafik ti poud. Oh, rapid, rapid, PNH la fè yon apèl. Epi di, nou gen yon koli nan lokal nou pou ou wi, kilè w ap pase pran l? Oh, di e pral reponn jan m t ap tann moman sa, sa pa pran tan. Menm sware a, yon avyon te gentan Philippe took us on an impromptu walk through the town, closely watched by his bodyguards. It's hard to say just how much support he has nationwide. Apart from leading the coup which ousted former President Jean-Bertrand Aristide, he's accused of abusing his power to get rid of political opponents. I was a police chief. As a police chief, I had to do my job. And I did it as well as I could. Whatever I did in the past, I would do it again if I have. He's also accused of drug trafficking by the USA and says a deal was done between the current government and the Americans and that he has no connection to cocaine smuggling. So there's no truth in any of those? There's no truth, no evidence, nothing. He says US drug enforcement agents in helicopters have tried to kidnap him, but that he's confident of continuing to evade arrest. I won't turn myself to some illegal stuff. If they do it properly, coming here with a warrant, giving to the Haitian justice that will invite me, I will go. I promise you, you can come and I will go with you. Actually, I want to go to justice because there are stuff I want to do for my people, for my country. And if I don't go to justice, I won't be able to do that. But where does he stand legally with the Haitian government? We managed to speak to the justice minister, a man who, like Guy Philippe, backed the coup against former President Aristide in 2004. Is he welcome back? S'il a des problèmes avec la justice, il sera arrêté. S'il n'a pas de problème, if he has any problem with the law, he'll be arrested. If he has no problems, he'll be allowed to get on with his customary activities. A cryptic answer that says a lot about Haiti's political landscape, where a man like Guy Philippe can continue to harbor political ambitions. Who do you think would make the best president? The best president? People that love Haiti the most. Yourself? I might be a good one. It's still something that you would like to happen in the future? Some.